Bonjou, bonswa. Depandamman de lè ke ou pral gade videyo sa. Jodi a nou pote yon videyo pou ou kote nou pral fè ou viv reyaksyon Ti Josenie aprè anpil tan, kote Fantom, Michel Martelly, konn ap di l de bagay ki pa sa, atis la te chwazi fè silans. Fwa sa, li deside reponn. Nou pral fè w swiv ansanm avèk nou reyaksyon Ti Josenie. Pa bliye, ou sou Top Info TV. Si w poko abòne a chanèl la, fè sa kounya. Poukisa daprè nou gon pakèt atis ki atake m? Michel Martelly te joure manman m. Fantom te monte epi l di m mwen son nèg, mwen san, kòman l te di bagay li a, san kolòn vètebral, m son user, m this, m that. Èske nou wè m reponn? M pa janm reponn. Nou konn poukisa timoun? Paske mwen respekte sa k rele atis la. Si m te vle fè gwo nèg, m t ap just ak tout grenn nan bouda m, m t ap di Michel Martelly konnen gyèt manman pa w. M ka fè l, se pa di m pa ka di l. Men m gon edikasyon, mwen respekte youn, on nèg ki pi gran pase m e de, mwen konnen m s on atis, sa m pral di a l ap ret la e l ap rete avi. Si m te ka reponn Fantom, m t ap reponn Fantom. Fantom se pa li sèlman ki pi aksyonè nan peyi a, se pa Fantom sèlman ki gen gang, se pa Fantom sèlman ki ka bat moun, se pa Fantom ki gen pi gwo kòlèt, se pa Fantom ki pi gwo save, men m pa reponn Fantom pou la senp e bòn rezon ke mwen, jou m deside ke m ap pale a Fantom, m ap rele l nan telefòn e m trete pwoblèm nan pèsonèl avè l antanke atis a atis. M pa bezwen fè anyen pou buzz, m pa bezwen fè anyen pou m montre ke m gen karaktè. Lè w gen karaktè, se pa konsa. Poukisa daprè nou, gon pakèt atis ki atake m? Michel Martelly te joure manman m. Fantom te monte epi l di m mwen son nèg, mwen san, kòman l te di bagay li a, san kolòn vètebral, m son user, m this, m that. Èske nou wè m reponn? M pa janm reponn. Nou konn poukisa timoun? Paske mwen respekte sa k rele atis la. Si m te vle fè gwo nèg, m t ap just ak tout grenn nan bouda m, m t ap di Michel Martelly konnen gyèt manman pa w. M ka fè l, se pa di m pa ka di l. Men m gon edikasyon, mwen respekte youn, on nèg ki pi gran pase m e de, mwen konnen m s on atis, sa m pral di a l ap ret la e l ap rete avi. Si m te ka reponn Fantom, m t ap reponn Fantom. Fantom se pa li sèlman ki pi aksyonè nan peyi a, se pa Fantom sèlman ki gen gang, se pa Fantom sèlman ki ka bat moun, se pa Fantom ki gen pi gwo kòlèt, se pa Fantom ki pi gwo save, men m pa reponn Fantom pou la senp e bòn rezon ke mwen, jou m deside ke m ap pale a Fantom, m ap rele l nan telefòn e m trete pwoblèm nan pèsonèl avè l antanke atis a atis. M pa bezwen fè anyen pou buzz, m pa bezwen fè anyen pou m montre ke m gen karaktè. Lè w gen karaktè, se pa konsa w aji.